guys! Kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de 5 kesyon nou pa dwe poze moun. Tankou yon moun nou pa twò alèz avè l oubyen yon moun n ap fèk konnen. Gon jan lè nou. Gen yon fason ou dwe abòde moun nan, gen yon fason ou dwe pale avèk moun nan lè ou fèk konnen yon moun. Ou pa ka annik rete, ou fèk konnen moun nan konsa epi fini gen de kesyon banal, sitou gason yo. Sitou gason yo, nou konn ap poze moun. Epi avan tou, avan nou kòmanse avèk videyo a, m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi paske nou toujou ap sipòte Dina. E pa bliye, abòne avèk chanèl la, kòmante, like, epi pataje tout videyo pou fanmi an ka grandi. Ok. M ekri bagay yo nan ti kanè a pou m pa bliye. Premye kesyon, lè w fèk konnen yon moun, lè w fèk ap fè, lè w fè konesans avèk moun nan, bagay sa yo, m pa konnen. Poukisa ou seliba? Poukisa ou selibatè? W ap poze moun nan kesyon. Paske sa, yon bèl timoun tankou w, kòman w fè seliba? Bagay sa yo. Non, m pa dwe poze moun nan kesyon sa a. Kesyon sa a, m twouve kesyon sa yo, se kesyon banal yo ye. Mande moun nan. Si moun nan tankou, ok, ou mande moun nan ou seliba? Wi. Ok, ou kontinye konvèsasyon. Ou pa ka di moun nan, poukisa w seliba? Yon bèl timoun tankou w, kòman w fè seliba? Bagay sa yo. Pou mwen menm, mwen wè yo lèd, mwen wè lèd pou n ap poze. Dezyèm kesyon an se, dezyèm kesyon an e, tankou si moun nan twò gwo oubyen moun nan seksi, ou di konsa, sa k fè w gwo konsa? Ou tèlman manje anpil, oubyen sa k fè w seksi konsa, sa k fè w sèch konsa? Vrèman. Si tankou moun nan seksi, ou ta di sa. E si ou te tankou ou di moun nan konsa, e kòman ou ta di l? Ou di konsa, si w te pran yon ti pwa, li t ap pi bon, oubyen al nan gym, bagay sa yo, gon fason pou di moun nan. Kouri ap di moun nan, oh, ou twò gwo, bagay sa yo. Tankou moun nan, si tankou ou di konsa, si w ta fè yon ti dayèt, li t ap bon wi, bagay sa yo. Si w te seksi, ou te fè yon ti desann, ou t ap pi bon. Ou gon fason pou di moun nan bagay la, nou konprann? Ou gon fason pou eksprime w avèk moun nan, pou moun nan pa santi l mal. Gason yo, sitou gason yo. Twazyèm kesyon, oh, ti cheri, sa k fè w bèl konsa? Kòman w fè bèl konsa? M konnen m bèl deja. Ou pa bezwen vin di m. Ou pa bezwen vin poze m kesyon. Ki kesyon, ki repons m konnen m pral ba w la lè w poze m yon kesyon konsa? Sa k fè m bèl konsa? Hum? Ki repons m pral ba w? Se mwen menm ki te kreye m? Waw! Ok, katriyèm kesyon, m al brèf. Katriyèm kesyon. Konbyen mennaj ou pase? Sa w bezwen konnen konbyen mennaj li pase? Sa vle di si l gen 100, sa vle di fòk l al di w 100 mennaj li pase pou l ap plede site non bagay sa yo. Kesyon sa yo, yo pa bon menm, yo pa bon menm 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 menm. Ou tande? Dènye kesyon an, si moun nan, ou konnen moun nan yon ti jan jere tèt li, ou di, èske w gou manje anpil konsa? Kesyon sa, fò moun nan pa fè konnen moun nan, yo toujou di konsa moun manje fòs bouch yo, fòs kò yo ka pran. Pa gen moun ki manje anpil vre. Moun nan manje fòs li ka manje, fòs vant li ka pran. Hein? Kesyon sa yo, tout kesyon sa yo m te gen pou m di nou, m brèf avè nou jodi a. Donk m te di nou konsa chak semèn m ap lage videyo. Donk, mwen m te ka fè ti videyo sa avè nou, pou m te pataje kèk ide. M gen lontan m pa pataje kèk ide konsa avè nou, bagay sa yo. Se sa k fè m te chwazi fè ti videyo sa. M swete nou renmen ti konsèy yo. E m swete ke nou pa poze moun kesyon sa yo. Nou tande? M swete ke nou pa poze moun kesyon sa yo ankò. Men fè moun nan. Ok, brèf, sa se tout kesyon. Se 5 ti kesyon sa yo. Sèlman, gen toujou, wi. Gen toujou, e 5 kesyon sa yo m te vini pataje avè nou. Gen toujou, wi. Pwochèn fwa, m ap pote plis konsèy pou nou. M konnen m gen lontan m pa fè ti videyo sa yo, kote m ap eseye, m ap ba nou ti konsèy. Ti konsèy sa yo m te pote pou nou, pou nou pa poze moun kesyon sa yo ankò. Menm si moun nan, menm si ou fèk ap konn moun nan, menm si ou fin konnen l, kesyon sa yo yon ti jan, yo pa bèl, yo pa sonnen bèl nan zòrèy yon moun pou n ap poze yo de kesyon banal konsa. Jan m te di nou, m te sonje m te fè yon videyo de sa wi. Gen de kesyon depi w zanmi moun nan vre, ou ta dwe gentan konnen yo. Ou ta dwe gentan konnen yo. Ok, se la videyo a kanpe. Yon ti videyo trè brèf, trè kout. Jan m te di nou an, m ap fè an sòt ke m lage videyo chak semèn. E pa enkyete nou. E anplis, m konnen m te di nou, m konnen ke mwen te pwomèt nou ke m ap fè prank. Mwen m fè ti kanpe sou prank yo. N ap rekontinye ankò pou nou fè prank. Pa enkyete nou. Prank yo nan wout. Prank yo nan wout, timoun. Ok? Se la videyo a kanpe. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!